grenn pitit mwen an. Kisa w konkli menm? Manzè di m wi malerèz. M ba manzè bay sa? Non, m ba manzè 24 è la baz. Li pa di w gen moun lòt bò? Ki bò sa, o malerèz? 500 mil goud m mande. Epi sa gen chèn nan kou l. Se tenten sa. Epi lò ankò wi. Lò wi. Epi manman malerèz. Manman malerèz. Manman malerèz. M ap mouri mesye. W ap mouri. Ki te mennen bounda pou mouri? Valè moun m ap touye nan vil la la ou mouri. Yo, yo, sa k ap fèt aprè sa? Sa k ap fèt? Terminator, e ou pou di yon mo wi frè. Yo, big man banm di w bagay, aktyèlman la m pa ka deside anyen, manzè gen 24 è nan men l la. Sa vle di pou l pot kòb la ban m. Ou konprann? M pral tcheke bòs sa, m te gentan di bòs sa pa tcheke m, fò m al kot misye pou m di misye kijan bagay yo ye. Ou wè sa m di w la, vye ti kaka sa. Pa sa vin la ankò monchè. Gade, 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 lè w ap vin la, vin ak dlo pou nou men nou se swaf la wi. M pa ba misye dlo non, bòs sa di m pa ba anyen. Fin pale. Wouch, lè a gentan depase sou mwen la, m pral eseye rele l kanmenm paske m pa konn sa l pral di m. Cheri, m vrèman pa gen mo. M vrèman kontan ke m gen yon moun nan menm tanp mwen. M te toujou reve gen yon fi tankou w. Onètman, depi w antre nan vi m, tout bagay chanje. M te toujou reve yon fi ki kwè nan travay, yon fi ki djanm. Bebe? Ah cheri depi maten map rele w m pa ka tande w m pa konprann ou sak gen la hein? Ou konnen m te di w m ta pral nan kou jodi a. Tèlman gen blokis deyò a, te gen pwoblèm kò de misyon. Jiskaske m rive la, m tèlman pran blokis e m te gentan pran w ap fache. Non e pa bay konsa cheri ou konnen depi m pa tande w m pa santi m byen se sak fè m tap rele w m pa tande w e sak fè sa ou konprann. Ebyen papi, 15 minit de reta ou gentan fache pou sa te Non e pa bay 15 minit, mwen di w konsa depi m pa tande w jounen m pa anfòm. So ou konnen depi m pa tande w map fache. Ou manje deja? Non, mwen poko manje non, men ou konprann, se ou menm, depi m pa tande w, afè manje pa itil mwen anyen. Èske ou pa fè sa lè m fin pale? Wi, apre sa ou konprann, lè n fin pale, m pa gen pwoblèm, m ka al chèche yon bagay manje. Kounya m fin tande w, m konnen w nòmal, tout bagay oke, m pa gen pwoblèm sa. Ok. Yeah, sa w ap fè la menm nan? Ah, m vin la m tou fatige menm retire m poko retire rad sou mwen, m kouche pou m ka pale ansanm avè w paske se ou ki te pi enpòtan. Mwen menm tou m pa gen mo pou m di w paske e m ka di w e kòmsi nan lanfè m te ye lè m t avèk Josué. Malgre se zanmi w li ye, men ou wè gon gran diferans. Ou menm avèk Josué, nou se de moun diferan. M ka di w trè pozitif. M renmen w anpil e gras a ou m ka di jodi a m Rita. M vrèman kontan sa. Mèsi cheri. E pou m di w byen cheri. Mwen menm ki frekan konsa, frekan m pa rive nan limit sa Trezò. Oh cheri, pou sa w sot di m la, ah cheri, jan w reponn mwen la cheri, pa fè m bagay konsa ok. M pa t fè sa cheri. Apre sa papi, bon m di w. Aprè yè m rele w nan kòl videyo m wè w pa t pran l m pa konn poukisa. Non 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 cheri, koute, ou konnen depi w rele m m pap pa pikòp. Ou wè lè w te rele m nan kote m te ye a m pa gen sinyal. M wè w rele m se vre, lè m bese pikòp kòl la pa janm pase, eskize m cheri. An palan de sa cheri, m bezwen w fè m yon sipriz wi, voye yon bèl ti videyo pou mwen, trè sexy, ou konprann, kote w pral retire rad sou ou la, ou konprann, fè m plezi. Sa pa yon sèvis. Ou konnen l deja. Tes désirs sont des ordres. Sa w te voye pou mwen avan yè a, se pa bon l pa bon non, li te ti jan parèt twoub, kounye a m bezwen w voye youn ki parèt klè, trè sexy pou mwen, ou konprann? T'inquiète chérie, ou konnen pou ou tout bagay an claquant du doigt. Sa te fè m mal anpil. Fason m wè Josie ap sèvi avè w, fason m wè l ap trete w, ba w kou. Onètman, m te wè w te bezwen yon moun tankou m. Se pa paske m trayi w cheri. Cheri, m pa renmen pale de yo ditou. Rezon, mwen m pa t ap viv. M pa t ap viv. Lavi te gen gou anmè nan bouch mwen. Men avèk ou menm, s on lòt bagay. M vrèman kontan reyalize sa. Wi cheri. Ebyen cheri sa m ap fè? Ebyen. Ah, gen kèk jou ou pa ban m anyen. Ah! N al selebre. Dans la chambre. Je t'aime tellement Trésor. À tout de suite. Mouah. Oh my God! Nèg sa vle fin avèm. Ya m pral benyen la cheri, m pral ba li yon foto pi rèd ke sa m te bay avan an. Bonswa Carlo. Bonswa ma Rosie, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Rose, ou konnen w poze m yon gwo kesyon. Kisa? Sa pa etone w lefètke m rele w Rose? Sa ka rive, ou ka konn non m, m pa wè pou ki rezon m pral etone. Non, ton nom c'est Rosie. Alò, m rele w Rose, se paske. Ou ka chwazi ban m non m. Ok. E, Rosie, pou m di w byen, m pa pòte m byen se pa le fèt ke ou domine m twòp. Kòman sa? Kit konsyan, kit enkonsyan w ap domine m. Rosie, ou pa janm kite lespri m. Menm lòske m ap dòmi, se sèl ou ki toujou nan lespri m. Donk, ou mwen menm ki gen tout enpòtans sa a? Plis ke enpòtan nan lavi m. E ou refize konprann ke m renmen w, Rosie. Men a laj mwen, m gen 19 an, manman m di m poko gen laj pou m renmen, fò m tèmine dabò. Kisa w vle m fè? Ou panse laj li konte nan lanmou, Rosie? Men si manman m di m yon bagay, fò m asepte l. Se pa konprann m pa konprann ou non, Rosie. Men èske manman w konprann sa ke m resanti pou ou, nan dimansyon ke m renmen w? Lè n ap koze, se toujou konsa wi. Kou nou fin bon, nou chanje. Non Rosie, m p ap chanje. Se sa yo di. Ou pa imajine, tèlman m te lwen, m te gen lòt aktivite. M sèlman wè w m chanje. Ou vibre tout anndan m Rosie. Rosie m renmen w tout bon wi, ak tout mwen menm m renmen w. E m sensè. E menm pou yon segond. Stop! Stop! Alfred! Yo. Ou konn sa k ap domine m depi avanyè? Sa l ye la? Imajine kisa? M pa sa l ye, ou razè men. Razè? Carla monchè, Carla, m te pale de sa deja. An ou nan fanm sa toujou men? Oh! Ou wè fanm nan pa ret sou ou men. Kòman? Bon m ba w byen. Ou konnen pou kò m mwen dòmi. Avè m kouche, m santi gon moun nan do m nan. Lè m revire, m gade m wè kòmsi se Carla wi ki nan do m nan. Sa vle di Anatole, w al bat laponyèt sou non demwazèl la menm? Oh oh, byen si! Mwen m pa kache di w m antre nan douch la monchè, m flanbe Carla a long distans. Ah, Tòl monchè, w pa nan nivo sa menm. Ban m ba w byen, damou m damou wi. Epi m pral di w, m pa gen pwoblèm non si m jwenn depanse nenpòt kòb, nenpòt ki pou m jwenn al kote l oubyen al gen yon kòb nan men l, oubyen depanse al pran yon bagay fè Kala kado pou m flanbe non. Talè, kot, ban m nouvèl Ti Blak la. Ou di m, ou di m twòp. M pa di w twòp, Rosie. Mwen di w sa ke m resanti pou ou. Mwen di w sa k ap bouyi anndan m. M pa wè w. Se rarman m wè w. Donk, je dois profiter le temps, Rosie. Paske ou gen kòb pou ou pa janm wè m. Ou wè m nan ou lage w lage w lage w lage. Se yon mal? Non. Alò. M santi m byen, m santi jou sa a. Franchman, jou sa a se yon jou ki beni, lefètke m kwaze avè w, Rosie. Antouka, ale. Ou konnen w ap pale de yon mò. Sa l antere deja. Ah non, non, bon, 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 byen. Li te sou renmen? E plis dèyè lajan l te ye. Lajan, nou, depi sou figi fanm nan, wè sa tou monchè. Men mwen menm, Kala, m pa gen pwoblèm depanse pou li. Pandan w ap di sa menm, je Kala sanble pi kale ke Ti Blak la wi. Pa okipe w, dèfwa wè nan lavi, moun ou wè k montre w je pi kale a, e yo menm yo ka pi manevre. Tande? Anatole, m pa se pou al nan erè papa, pou al fè fanm manje lajan. M pral ba w ti bagay byen, sa e prensip lavi. Wè, fanm ou wè k pi dou a, e li pou pi pè. Wè Ti Blak te moutre l dou, manti lendja l te ye. Wè Kala l moutre l li vivan, li lendja bo givo. M ka bese sa tankou yon bebe. Kèt, sa k pase bagay sa la menn? Mwen sa k pase m konsa non menn? You ok man? M ok man, but m pa konsantre m sou target la man. Bagay la fè chak jou. Ou si w pa bezwen yon ti tan man? Yeah, m gen dwa pran yon ti tan break man. Aprè bagay ki pase yo, m panse ou ka bezwen yon ti tan wi. Yeah, m pral pran yon ti break. Fi sa je l twò kale pou ou tande. Yo an palan men lap vini. La madam? Ashley? Mwen sa w rele m fò konsa? Alò si sa deranje w ava ekskize m. Salut, anfòm? M anfòm wi. Bonswa Ashley. Bonswa. Ashley, sa fè lontan ou konnen nan zòn nan, ou se sèl grenn fi ke m renmen anpil. E m toujou di w sa, m pa kenbe sa nan kè m. M pataje sa avè w. E konbyen fwa mwen menm pou m di w ou pa stil mwen? M ka konprann pa stil ou, men kanmenm, avèk letan, ou gen dwa retwouve w nan mwen e m retwouve m nan ou. Ou pa gen kòb? Paske m pa vle manman m ap kòmsi ap sot deyò a pou l pa wè m. Paske si l wè m ap pale avè w, l ap ban m pwoblèm. Anvan w ale, m ka mande w yon sèvis silvouplè, Rosie? Kisa, Rosie? Ou ka fè m kado yon souri? Waw! Sa m fè du bien. Sensèman, silvouplè, eseye panse avè m menm pandan yon fwa diran jounen. Konnen ke gen yon moun ki renmen w anpil, ki vle wè bonè w, ki vle rann ou fanm, rann ou heureuse demen nan lavi. E moun sa l pa lòt ke se Carlo. M espere yon jou, w ap pote yon surnom k ap Carla. Waw! Ok, m ale. Dakò. Ça a été un plaisir, Rosie. Dakò. Ya, m konnen m pa gen kòb pou le moman, men mwen se yon jèn gradye, mwen etidye agwonomi, dayè m fini deja, ou konprann? Se travay m ap chèche, depoze CV, m panse avèk letan, tout bagay ap oke Ashley. M p ap chèche yon moun ki depoze CV, ki jèn gradye. M ap chèche yon moun ki gen kòb. Ya, men ban m di w yon bagay, Kòb la p ap sòti nan syèl. Se travay pou m travay pou m gen kòb, oke? M panse trè byento m gen pou m travay, m ap gen kòb, m ap. Ou pa moun devan. Bon m ba w byen, wè sa m te di w la? M pa t di w fanm sa pa ka di w? M pa t di w li p ap bezwen w? Wè jan de fanm sa yo, machin yo bezwen, nèg ka machin. Wè se mwen menm m t ap bon. Men mwen menm m pa bezwen, m pa bezwen ti fanm sa. Mwen renmen Kala, mwa, la belle Kala. Yo, m gon plan men. M gon bagay m ap bezwen nan men w. M ap bezwen aparans. Bon. W ap prete m yon anvlòp ki gen kèk bon biyè epi w prete m ti machin ou an. Ok. Ou vle machin nan, epi ou vle lajan. A monchè, e sa fanm nan bezwen monchè. Ok gason m. Anben pa gen pwoblèm non. Men ou konnen abiman m p ap bon pou ou, paske size mwen pa size ou. Pa gen pwoblèm rad monchè, fanm nan konnen m konn fre monchè. Ah ok. Ou ka al prete lòt kote, men nou pa menm wotè. Ok. Ya, pa gen pwoblèm sa. Anben pa gen pwoblèm, m ap prete w machin nan. Men kounya sa w pral di l? Ou pral di l se ou fèt achte l oubyen? Monchè, m ap gen fanm nan a tou pri. M ap di fanm nan aprè 2 semèn, m ap di fanm nan m ap jwenn yon nouvo djòb mèt la, sa w ap fè la? Bon, ok. Bèl bagay, bèl bagay. Anben pa gen pwoblèm gason m. M ap prete w machin nan, e m ap prete w lajan. Pa bon m ap ba w lajan. Non monchè, bon, e jwe m pral jwe sou li. Si w kite fanm nan pran lajan nan men w. Pa fè sa monchè, e jwe m pral jwe sou fanm nan monchè a lajan. Anben ok. Ok. Anben pa gen pwoblèm. E lè w prè, fè m konnen epi pase pran machin nan. Pa gen pwoblèm. Epi m ap ba w de twa biyè pou w ka jere tèt ou. Enben m pa rete non gason m. Enben ok. M te di w sa, m te di w jan de fanm sa yo, e nèg a machin yo renmen. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. Mwen menm ti bagay ke ti achte, m pa renmen achte nan men. Kala. M ap antre papa. Enben pa gen pwoblèm freo. Ya. Enben n ap pale, m ap rive deyò a la. Enben ok frè. Enben ok. Jezi, m sot rele Sabine, li di m li pa gen yon goud. M pa konn kisa pou m fè ankò. Mezanmi. An ok m pral eseye rele Sofia pou m wè kisal pral dim. Wi alo Sofia pitit sèw sèw gen pwoblèm wi m gen pwoblèm wi Sofia Wi yo kidnape Dave nan menm wi. Epi kounya moun yo fèk sot relem la. Wi, wi pitit, depi maten lal lekòl li pa janm antre. E kounya yo sot relem la yo dim ke poum bay 500 mil goud, 100 mil dola ayisyen, kote m al jwenn li mwen menm. Bon kilè l ye la? Dat granmoun sa mete m kanpe la, li pa janm vini. Se pa dat non m ap tann granmoun nan. Ki mete m kanpe bò yon lari. Katia, je m'excuse pour l'absentéisme. Bon, disons pour le retard, kòman w ye la? M anfòm. Dat ou mete m kanpe la? E pa fòt mwen, lari a te anbouteyaj. Oh! Ah sa pa serye, ou pa serye la. Ou anfòm wi. M anfòm gras a Dye ou menm. Nou la, nou la. E sa kwè m te di fò m te ka pale avè w mèsi. Silvouplè sè m nan, m t ap mande w èske w pa ka ede m? Sa w genyen an, ede m silvouplè. M konnen e sè m ou ye, m konnen w ap konprann mwen, silvouplè ede m non. Ban m yon pati non silvouplè pou m ka mete, pou m ka bay, pou m ka pran timoun nan pou yo pa touye l. 24 èdtan yo ban mwen wi. Wi. Ou pa gen? Bondye papa. Ebyen ok, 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 ok. Jezi, sa m pral fè? Wi men m kraze vye telefòn nan ankò pwoblèm. Wi, li prè. Mwen poko wè. Ta sanble li poko wè foto a. Jan m wè m byen fè foto sa la, se sur ke misye ap bat yon laponyèt pita. Wouyy! Si m te ka rele m kounya la, si m byen anvi fè yon ti lanmou la. Jan m renmen nèg sa. M pa ka tann pou l antre nan. Genlè pa gen moun nan zòn nan la, pa gen kontak. Wi, tu es vraiment jolie. Wi, ou di w bezwen m. Ou konnen m te di w m bezwen w, donk m toujou bezwen w pou n fè yon ti pale a. E m ap pase pa 4 chemen paske m pa moun Okay. Ok, m konprann. Ou konnen ke m renmen w anpil. Ou renmen m? Wi, m renmen w. Kòman w eksplike sa granmoun? Ou pa konn kiyès ki devan w lan la? Kiyès ki devan m nan? Katia, an chè e an os. Ou pa wè kiyès? Ebyen, e poutèt sa m renmen w, mwen se Katia an chè e an os. Ah, m ap met rad sou mwen pito. M pa ka ret la tout jounen. Ki rad m nan met la? Kòman w fè renmen m nan? Ou pa tande kisa m ap mennen nan zòn nan? Ou pa tande ki aktivite m ap mennen? Gen 3, 4, 5 nèg, epi w bezwen m, ou renmen m. Ou bezwen jete yon ti dlo oubyen w renmen m? Ale, ann pa pale twòp. Èske m ka gen yon relasyon ansanm avèk ou? Kòman relasyon, granmoun? Esplike m m pa konprann. Sa vle di mwen avè w nou gen yon relasyon santimantal, santimantez. Alò granmoun mwen. Ebyen granmoun kòb ou k pou rete w. Kòman sa kòb mwen? Kòb ou k pou rete w? Kòmsi an m pral nan yon relasyon avè w san w pa ban m on goud? Sa menm m pa t konnen jodi a la si m ta gen lajan m ta pral bay. Kòman ebyen enskripsyon an pa pou lajan gratis l ap ye? Ki enskripsyon sa? Oh! Konsa m ta pral renmen avè w granmoun? Ebyen tèt ou pa dwat? Ou pa tande pale de kiyès ki Katia, fanm lajan an? Se mwen k devan w la, se mwen w vin mande relasyon an wi. Mwen menm m ka jere sa sof ke m pa t panse si m te oblije gen lajan pou m renmen ansanm avè w. An e vre, si w te oblije gen lajan? Gade m byen pou w wè non. Gade m byen pou w wè. E vre? Oh Jezi, kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Kiyès m pral rele ankò? Tout moun m rele yo pa ka ede m. M pa konn sa m pral fè. Oh Jezi, ede m non pou m sove pitit mwen an. Oh ok, m pral eseye wè si m te ka jwenn Ti Mari nan telefòn paske tout tan m ap rele l m pa jwenn li. M pral eseye. M panse l ka ede m wi paske e zanmi m. Misye genlè pa se yon prezidan li ye, nap veye l menn. Ban fout ban mwen mwen map pete do menn mwen. Lage chen yo pou chen yo manje l nan lakou a la. Ou bezwen w patnè. E pa semèn dènyè m tande men m pa travay akoz de minisyon m pat genyen. Alo Ti Mari, kòman w ye sè m nan? M pa anfòm non sè m, yo kidnape pitit mwen an wi. Depi maten l al lekòl pitit li pa janm antre, kounya yo rele m yo di m yo kidnape l. Wi. Ti Mari, silvouplè, kòman w ka ede m? Se pou sa m rele w, paske yo ban m 24 èdtan, yo mande m 500 000 goud. M pa gon pyas, m pa gon dola. Silvouplè, ede m non! Gwo pwoblèm. Se Reginald ki se frè bòs la ki gen gwo pwoblèm lòt bò a la. Aktyèlman la, DEA mete sou kontwòl. DEA. Vwala. Monchè, sa k pase la lòt semèn gen minisyon nan men nou, nou pral kidnape moun, nou pral jwenn bagay, epi nou pral gade, nou pral met granmoun sou nou mesye. Mwen m swete sa rive, paske mwen aktyèlman la m kòmanse gen twòp pwoblèm mwen, medam yo ap pou m jere, lekòl pou m peye, kay mwen prèske bout la mwen. Evre? Wap edem? Ebyen ok sèm nan. Mèsi, mèsi anpil m pral prepare m map vin kote w. Ebyen ok, dakò. Sa vle di se peye pou m peye pou m kapab antre nan kè w. Wi. Enben, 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 ou ka ban m yon ti bizou anvan pou m gen yon ti avangou pou m ka wè pou kisa m ap peye a. Pou m fè kisa pou granmoun? Yon ti bizou, yon ti avangou. Oh, oh, kot granmoun sa sot la? Hum. Ok granmoun. Mwen se la l t ap tonbe wi. Kòman l te tonbe la? Ou ko pot kòb la? Ou ko pot kòb pou l tonbe la? E m ap pran randevou avèk ou pou nou kapab m ka ba w kòb la. Enben ok granmoun. 15 000 goud. 15 000 goud? Non, sa pa deranje, sa pa deranje. Enben ok granmoun. Enben pa gen pwoblèm, ok. Enben dakò. Pa gen pwoblèm. Bòn jounen. Mesye, san dekoupe pawòl nou, sa k pase Carlo la tèt li atè konsa frè? Li ka gon pwoblèm. Chè, m pa gen okenn ide de misye menm la non. Men m konnen nan yon baz, yon nèg pa ka pa, yon nèg pa ka tèlman ap pede kole tèt li pase ide tou. Ou wè sa m di w la? Non men fò n ta poze misye kesyon sa k pase. Pase m wè misye tèt atè depi maten. Misye pran kesyon se gon pwoblèm frè. Carlo! Carlo non men, sa k pase menn? E pa Kala k voye mesaj sa ban mwen la a? Oh! Kala! Foto? Ha! Carla, Carla, Carla.